tou ap pale sa avè nou, lè m kite ale la, mesye. Monchè, te m kite la, tande, te m ale, tande, paske si yon lòt moun la, la pou l pa di. E. Non, mesye, anpil tan pase la, e pase piti a, depi lè m wè piti a te vin fè diskisyon an, m pa janm gen kontwòl piti a ankò menm non, paske malerezman piti a te vòlè telefòn mwen an. M mande l telefòn nan, li di se pa li ki vòlè telefòn nan. E telefòn pa konn disparèt. Nou de a ki t ap pale. M met telefòn nan, lè m pase men pou m pran telefòn nan, m pa wè telefòn nan. Piti a di se pa li met pran l. Ni depi lè a m wè piti a pa wè menm. Chet men, m pa konn sa k ap pase non men. Depi. Yo! Yo, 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 yo! Ey, tounen vin m pale w freo. Sa pase blòd? Sa k gen la? Poze. Poze kòman sa? Yeah. Poze. Poze, poze. Sa w gen? Non men, pwoblèm ki arive la men. Si m gen yon telefòn, yon bisiklèt ki pèdi. Byen lontan men. Yon patnè ki vòlè bisiklèt la, yon ti patnè kout ki vòlè bisiklèt la. Bon, e pa lòt bisiklèt li, se li menm menm mwen ap pase ansanm avè l la menm. Non monchè, mekann sa a menn, sa k fè m gen mekann sa a, nan moman jodi a, pandan m ap travèse yon koub, epi piti a ap vini avèk mekann nan, miche vini l frape m a mekann nan, pandan miche frape m a mekann nan, kounye a m tou kenbe tèt mekann nan, m di miche konsa, pou l ban m Pou l ban m papye bekann nan kote l jwenn bekann sa a, vòlè l vòlè bekann sa a, jan l fè ap kouri bekann sa a konsa, pou l ap vin sou mwen. Paske mwen menm, nèg la wè m pa menm may li menm, nèg la vini l ap frape pou l frape m a yon bekann menm. E nèg la pa konn kisa m ye, nèg la pa konn si polisye m ye menm. Non monchè menn, wè bisiklèt sa a menn, wè lè piti a ap kouri a bisiklèt la menn. Malerezman, vòlè piti a vòlè bisiklèt menn. Ou konprann? Se vòlè piti a vòlè bisiklèt la. Ou te wè l t ap kouri fò a bisiklèt la menn. Sa se ke kou l kouri a, sa se ke li kouri menm jan avè yon avyon. Sa se ke m ap chache bisiklèt la, kote m met bisiklèt la poze a menn m ap chache l, m pa ka wè bisiklèt la. Konn sa m di w la, kounye a m wè ap pase avè bisiklèt la la menn. Bisiklèt la e pa lòt bisiklèt li. Malerezman, epi piti a, si m te vin jwenn piti a, m t ap kase kou piti a, paske mwen m pa yon nèg ki konn jwe menn. M pa nan sa avè kèlkeswa moun. Monchè. Ou wè sa m ap di w la menn. Sa m te ka di w monchè, le moman jodi a la, bekann sa a, ni l p ap ka, ni bekann sa a p ap ka sot nan men m non. Paske piti a li menm te di fò l ban m papye bekann nan, paske bekann nan gentan frape m menn. Bekann nan la. Non. M al lopital pou bekann sa a, m al lopital pou kote piti a frape m nan pye a la menn. Erezman ou pa, pye w pa kase. Non. Lopital, lopital la ou gaya. Non. Epi malerezman bisiklèt la m deja rankontre l. Non monchè. Poutèt sa ou wè m renmen bisiklèt la la menm. Non monchè, se moun nan bekann. Non monchè. Bisiklèt la m pa deplase la ankò menm. Non monchè, lòt pyès la M pa konn nan jwèt menm. Wè tankou ou menm. W ap di w pa konn nan jwèt, bon mwen son nèg, bon mwen non monchè. Soti kò w monchè. Soti kò w. Lage bekann nan monchè, lage bekann nan. M pa ka ba w bekann nan. Non, lage bekann nan monchè. Yo mesye pa fè diskisyon mesye. Non monchè, men m pa konn sa k ap pase mesye. Non. Sa k gen la sitwayen? Nou poze? Monchè, bekann sa pou m ta esplike w kòman m fè gen bekann sa. Se yon piti, pandan m ap travèse yon koub, epi piti a menm ap vin sou bekann nan, piti a vin a fòs. Kounye a miche menm gentan frape m nan pye a bekann nan. Lè m kanpe piti a, m di bekann sa, ki kote w jwenn bekann sa? Paske m pa konnen si w ap kouri yon bekann ou pral fè yon koub, fò w ta fè yon ti ralanti. Wi, kounye a non. Diskisyon, diskisyon. Monchè, piti a pa ka ban m esplikasyon bekann nan. Pran bekann nan nan men l. Kounye a m di vòlè l vòlè bekann nan. Kounye a la, lè piti a vle pou l pran bekann nan. M pouse miche, m pran bekann nan m ale monchè. M pran l m ale. E piti a li menm, sa misye fè menm? Non. Miche li menm, miche li menm l ale, li di l ap kwaze avè m. Men miche pa janm ka kontre avè m paske miche pa ka met avè m. Ou konn pou ki m poze w kesyon an? Wi. Paske bekann sa a. Bekann sa bekann pam li ye. Bekann sa? Wi sak fèm diw bekann pam. Aah. Abi sa ka rive ou pap kwèm non. Non monchè, m pap janm ka kwèw. Wi rezon. Men kounya m sot ap fè diskisyon ak yon nèg, li reklame bekann. Bekann sa monchè, si pou m bekann sa m pap ka baw bekann sa. M pa diw pou ban mwen non. Bekann sa. Non eskize m wi. Wi. M pa diw pou ban mwen non, sa fèm diw bekann pam. Sa fè kèk tan menn pandan m al sou plas la menn, m al fè yon ti spò. Pandan m ap fè spò, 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 yon lòt. Mwen m te met bekann yon kote, lè m pa gen pou m pran bekann nan men, m pa wè bekann nan men. Pandansetan m pa wè bekann nan, chache bekann, m pa wè bekann menm. Chache bekann, m pa wè bekann. Men misye, m vin wè misye ap pale pou kont li, l ap pale, o, yo pran telefòn, yo pran bekann, yo pran telefòn, yo pran bekann. Pandan aprè m vin wè yon piti ap pase sou bekann nan. Ay mesye, yon bann vòlò m gen mesye. E pa yon bann vòlè men. Ou wè bisiklèt la la, pou jwenn bisiklèt la se mwen k ap pran bisiklèt la. Ou wè bisiklèt la, se pou ban mwen, se mwen k ap pran bisiklèt la. Se mwen k ap pran bisiklèt la men. Si m kwaze yon piti avè bekann nan, piti a frape m avè bekann nan. Si piti a frape m. Ou menm de vòlè bisiklèt la. Ou menm de vòlè bisiklèt la. Se de vòlè ya. Non monchè, bon ou menm, bon ou menm bekann sa, m p ap bay li. Bekann sa, bekann sa m p ap bay li menm. Bon mwen. Mesye, mwen, ou pa konn ki nèg m ye, mesye. Yo, men, ou pa tande pale de mwen, non, monchè, bon, se la, se la, se pa frape nou avèk sa la. Mwen, non, monchè, bekàn sa, m pa bay nèg Misye sou fòm misye, men misye on vòlè, misye. Gason, gason, mesye, misye on vòlè, misye. Gen la sou konplo nou fè. Se bekàn sa, bekàn pa nou. Kòman y ap bouje? Monchè, bon, mwen, m pa pran nan, m pa pran nan men nèg. M pa pran nan men. Monchè, ey, yo, men. M ta esplike w pa kite m fin esplike w. Wè, misye, misye on vòlè, misye. Non, granmoun sa m toujou wè l. Pandan te fwa. Non, mwen pa pran la. Non, monchè, kite m pale avè w, men. Non, mwen pa bezwen tande nèg. Non, mwen pa pale avèk Non, monchè, kite la, men. Moun nan pi majè pase w, men se moun nan pale avè w, ou pa tande, men. Tande m, gason, m pi majè pase w. Nèg la pi majè pase w, men l ap pale avè w. Mwen se k te granmoun. Mwen se k te granmoun. M ka frape w a bekàn. Oh! Paske. Gason. Non, bekàn sa, san m deja gate m. Paske m al lopital, m malad nan pye, m fè konbyen jou atè. Piti a frape m a bekàn sa. Men si w pa bay bekàn la, nèg ka vin pi rèd pou ou menm. Kisa k pase de bekàn nan? E pye m, e pye m nan, e pye m nan, e pye m nan ki. Kisa k pase de bekàn nan, gason? Si y ap pale avè w, fò w ka tande sa y ap di w la menm. Paske ka vin pi rèd pou ou. Paske mwen menm m p ap pèdi bekàn nan menm. Non, non. M tèlman fache pou bekàn sa la. M santi m pa ta ka bay bekàn sa la. Paske bekàn sa m p ap ka bay li. Men poukisa si bekàn nan, kòman ou rankontre bekàn nan, pase, oh! Pa t gon lòt ti patnè ki t ap pale avè nou la m te salye l? Misye disparèt on vòlè li disparèt menn, disparèt. Misye disparèt on vòlè li, paske nan tout fwa misye, m pèdi yon telefòn, se pa lòt nèg ki pran telefòn nan. Se pa lòt nèg ki pran l. Se ankò misye vin ap fè diskisyon pou bekàn nan ankò menn. Ou konprann? Petèt sa menn. Misye menn ap difisil pou m pa fè fyèl misye menn. Tonton, m ta renmen poze yon kesyon. Ta renmen m ta renmen poze yon kesyon, kòm mwen se granmoun ou ye, ou vin la a, m pa konnen ki konsèy ou vin bay, kisa ou vin di, si se nan menm wòl bekàn nan ou vin pou nèg yo jwenn bekàn. M pa konnen si se sou wòl sa ou vini, paske mwen menm bekàn sa a, eleman an fin frape m avè bekàn sa a, epi yon piti miche ye ankò wi menn. Ni miche pa tranble non lè miche. Gason m, mwen grandèt pase w. Konsèy m ap ba ou, ou ka pran. Pase nou pa fè diskisyon nan lari, diskisyon an pa bon lè n ap fè l nan lari. Monchè mwen menm tonton, diskisyon se pa yon bagay m renmen. Men, gon jan w ka parèt sou ou, fò w pran diskisyon a de men. Mwen menm le moman jodi a konsèk nan tèt mwen bekàn sa m pap bay. Non. Ou mèt ban m bekàn nan, m pral depoze l nan lapolis. Moun ki vin ak papye bekàn nan, epi li pral a bekàn nan. Epi lè jijman an tou, mwen menm m ap la, epi m ap toujou la pou nou, pou m ban nou konsèy. Pa kouri di ou te ka kraze m a bisiklèt la. Mwen grandèt pase w, kwè de nan konsèy m ap di w la. Monchè, mwen m te ka kwè nan konsèy la vrèman, men bekàn nan, pou jan pye a fè m mal, jan pye a frape m a bekàn nan. Se yon bekàn m ap reflechi. Monchè, w ap bay bekàn nan. Fò w ta ban mwen yon 2 segond pou m ta reflechi pou m wè si m ka bay bekàn sa. W ap bay li menm, paske l pa pou ou menm. Si w pa bay li, li ka vin pi rèd pou ou menm. Non, ou menm, ou pa gen dwa lalwa pale la menm non. Paske, non, ou pa gen dwa lalwa pale la menm non. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Fò gen jijman. Nou pa fè diskisyon, ti mesye. Non, m ka konprann ou, tonton, men fò gen jijman, paske bekàn nan, bekàn nan pou mwen li ye menm, gen papye bekàn nan. Non, ou pa ka di se pou ou li ye. M ap pran bekàn nan, m pral depoze l nan lapolis. Moun k al avèk papye bekàn nan, epi l ap annik pran bekàn nan. Men san papye bekàn nan, li p ap ka di se pou entèl, se pou, si papa w, si ou konprann mwen. Nou ka konprann de konsèy mwen. Pa gen pwoblèm, al avè l, al avè l. Kòm m te mande w 2 segond, men m ap ba w bekàn nan, men piko bay nèg yo bekàn nan non. Si w bay nèg yo bekàn nan, mwen m pa konn si se granmoun ou ye non. M pral depoze l nan lapolis, ou konprann. Bekàn nan m pral avè l. Wè m ba w bekàn nan. Wè mwen m s on nèg. Wè jan figi m ye. Ou pa gen danje. Sèlman, veye pou mwen, ou pa gen pwoblèm. Paske m deja konn granmoun ou, li mèt te nan nwit, m ap wè w. Ok, m pral avè l pou ou pa bezwen fatige. M ba w bekàn nan. M ba w bekàn. Epi veye w. Nou pa bezwen fatige. Veye w, veye w. Mwen, aha, mwen avè nèg sa yo, nou, non monchè, monchè granmoun. Mwen pa gen pwoblèm menn. W ap wè, ou pa vle ban m bekàn nan, men kòman w w ap wè bekàn nan bekàn kiyès li ye nan final la. Non monchè, gade. Paske kòman w Sitwayen pa bekàn sa, m pa janm ka ba ou l monchè. Paske. Non, m pa di w ban mwen l. Non. Men malerèzman si m ap pale avè w, ou ka konprann mwen. Paske mwen m gen papye bekàn nan men, ou konprann sa m di w la? Si m ap esplike w bagay, fò w te konprann mwen, enhen. Ou pa gen papye bekàn nan monchè. Si w te gen papye bekàn nan, kounye a ou t ap al nan lapolis. Ou t ap al chache lapolis monchè. M al lapolis, m poze bagay deja menn. M al lapolis deja. Non monchè, ou pa al nan lapolis menm. Ou pa al nan lapolis. Gade. Yo, sa k gen la menm? Kòman nou ye la? Ou poze w la menm? Tèt chaje, tèt chaje. Yo, pandan w chita la men, ou pa wè yon piti pase la pou mwen menm? Sa misye ap di la mesye? Yon piti, gen plizyè piti menm. Yo! Gen plizyè piti pase la? Monchè, mwen avè yon piti menm ki byen depi lontan, m ka di depi nan ti katkat. Nou zanmi. Bondye ki ta fè nou zanmi. Men, m a misye men nou n ap grandi, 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 grandi. Nou vin rive nan sou yon plas men. Men gon aksyon nou fè, m pa t pou fè aksyon an. Paske mwen menm se yon nèg la depi wè m fè yon aksyon, m wè aksyon an pa bon, m gentan di m pa t pou fè l. Epi misye vòlè yon bisiklèt yon nèg men. Pandan misye vòlè bisiklèt la, epi nou chita, m a misye n ap bay blag, gon lòt menm vòlò ki pran l. Pandan l ap di nou chita, gon yon granmoun k ap ban nou yon konsèy di men sa nou pou nou pa t pou fè. Misye gon telefòn, misye di m pran telefòn nan. E m pa konn si m pran telefòn. Epi pandan granmoun nan vini l ap pale ansanm a misye, misye sove anwo m la. Depi lè w di m ap chache misye, manman misye di, jan n kay fanm ka bay misye wi menn, kòman m ap fè la menm? Men w di misye yon piti. Yon piti, yon ti kal, yon ti piti tou lèd, yon ti kal bagay, yon ti kal bagay menn. Yon ti piti tou lèd, yon ti bagay nòb, li pa gen cheve prèske. La pase. Non, li pa gen cheve. Non, li pa gen cheve monchè. Li pa gen cheve. Mwen wè w ap di a. Ou wè li? Mwen wè w ap di a. Misye mouri. Ou ka fè m jwenn li men. Mouri. Misye mouri. M konnen. Lè m di misye mouri a, e pa wè kote m wè kote yo antere l non. Men lè m di m ap pase yon kote m wè yon gwo nèg ap peze, ap peze yon piti jodi a nèt. Yon piti tèt nòb m wè yon gwo nèg ap peze yon kote. Misye yon dong vre men. Misye yon dong. Misye yon dong vre. Misye ap fè yon. Sèlman. Misye yon dong, li vòlò men. Non, an misye mouri. Paske misye mouri. M di w ap pase yon kote, m wè yon piti men piti a pa gen cheve nan tèt li. Yon piti tèt nòb. Men gon gwo nèg, gon gwo nèg men misye ap fè diskou a gwo nèg la. Pandan mwen wè nèg la met men sou misye pou l peze l. Mwen m pa ka separe kont yon piti m ye tou. M pa ka separe. Non, mwen m de non monchè, m pa separe. Misye pi gran pase w sèlman. Bon, kot nou fèt mesye? Kot nou fèt menm? Ki manman ki fè nou? Non, ou pa nan chache m pi lòt nèg la ap chache w alò kote. Non mesye, te m pale w wè misye? Li gen pwen. Li gen pwen? Li gen pwen nèg. Ah, men si l gen pwen petèt sa ka sove. Ah, petèt sa. Si l gen pwen li ka sove. Non, misye gen pwen. Paske lè granmoun nan ap esplike nou, di men kòman pou nou fè, men kòman pou nou fè. Lè m gade, m pa kot misye fè, m pa kot misye pa fè. Misye gen pwen nèg. Ah, men misye ka sove. Paske sèl pwen sèlman ka sove misye. Paske. Ou te pou di sa, yo tiye misye men. Men nèg la menm malere menm, paske depi lòt jou la m ap chache misye, m pa ka jwenn. Depi w wè, depi w konèt misye, yon ti tèt nòb. Yon ti bagay tou lèd, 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 lèd. Si w wè misye, w a fè m konnen. M ta pran nimewo telefòn ou wi nèg. Ou ta pran pa m nan ou non? Ou pa pran pa m nan. Non, ban m pa w la, ban m pa w la. M ap voye l pou ou. Ah ben ok. W ap voye l pou mwen? Wi, m ap voye l pou ou. Ki bò w ap voye l pou mwen? Bon, plis on bagay la nou ye, gen la nan konplo misye retounen. Non, m ap fè transfè l pou ou. Transfè l? Gen transfè nimewo? Non, m ap fè transfè l pou ou sou m ap voye l pou ou. Anben, yo, ou pran m pou nèg mòn, ou pa menm ale. Wi, wi, nèg mòn ou ye. Oh, anben, pa gen pwoblèm. Ankò pou sa pap mesye. Kòman pou fè bagay mesye? Lè m a yon ti bout pantalon, ti bagay pantalon sou mouda, vye nèg la deyò, ap vin di bon nèg mòn. Nèg ki kote w ye?